Gwo bonjou, gwo bonswa pou ou zanmi m, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou remèsye w paske ou asiste videyo nou yo. Pa bliye ou sou chanèl Info Voyage TV. N ap mande w silvouplè abòne avèk chanèl la, e pataje videyo nou yo, e bay yon like. Pandan w ap asiste, bay yon like. Pa bliye soti san w pa bay yon likes. E sa kap ede videyo nou yo rive pi lwen e chak zanmi ki bezwen enfòmasyon sou vwayaj yo kapab jwenn enfòmasyon pandan w ap ede nou e w ap pataje videyo nou. Enben, enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, se konsènan moun ki gen viza pou vini Brezil yo. Ebyen, gen anpil difikilte pou moun ki gen viza pou vin Brezil yo. Viza dominiken pa fasil, menm viza Panama pa fasil. Se sèlman vòl chatè yo k ap fèt de Ayiti pou vini dirèkteman Brezil. Men vòl chatè yo zanmi m, ajans de vwayaj yo fè yo sitèlman chè. Ebyen, yo koute tèk nèg, se pa anpil moun ki gen aksè vrèman pou patisipe nan vòl chatè yo, paske vòl chatè yo twò chè. Men pou le moman pa gen lòt altènativ, se vòl chatè yo pou soti Ayiti dirèk. Men yonn nan bagay n ap di w, èske ou te konnen sa deja, gen opòtinite ou kapab evite vòl chatè sa yo, jis pou kapab peye mwens kòb, epi w ap rive Brezil san pwoblèm? Ebyen se enfòmasyon sa a nou pote pou ou zanmi. Pran ti chèz ba ou, panche zorèy ou pou koute enfòmasyon sa a. Opòtinite k genyen, petèt ou te kapab tande sa deja. Ou kapab soti Ayiti, ou pase pa Kiba e de Kiba ou fè transbòde Pewou, epi Pewou antre Brezil san pwoblèm zanmi. Avèk viza Brezil, si ou pa gen opòtinite, tèlman vòl chatè yo chè, si w gen mwens kòb, ou kapab pwofite opòtinite sa zanmi m. Pase pa Kiba, de Kiba ou fè eskal Pewou, e de Pewou ou antre Brezil, São Paulo. Ebyen zanmi m, mwen gen de zanmi deja ki deja fè pakou a, yo reyisi pakou a. Men mwen menm mwen gen 2 zanmi pa mwen, 2 moun pa mwen m ap travay sou dosye a pou yo fè pakou a soti an Ayiti pou yo fè transbòde pa Kiba e de Kiba Pewou e de Pewou vòl pa Brezil. Ebyen a nenpòt lè pwosesis la soti pozitiv e m ap vini m ap konfime nou kòman tout enfòmasyon avèk detay kòman ou kapab soti Ayiti. Pa bliye pou antre Kiba, w ap senpleman bezwen yon kat de otorizasyon. Kat de otorizasyon sa a, mwen byen kwè ou kapab jwenn li nan anbasad Kiba Pòtoprens. Ebyen, zanmi e mwen poko ka ba ou plis enfòmasyon sou kat de otorizasyon pou antre Kiba sa a, men m si e sèten w ap kapab jwenn li nan anbasad Brezil, nan anbasad Kiba an Ayiti. E m ap poste adrès la nan deskripsyon videyo a. E nenpòt moun ki ta bezwen pran plis enfòmasyon sou kat di otorizasyon. Se pa yon viza an tèm, ou konprann? Se yon kat di antre. Men se anbasad Kiba a k ap ba ou otorizasyon sa a, epi pou w kapab antre fè pakou de Kiba pou vini Brezil. E zanmi m, lè m ap verifye sou sistèm tikè yo, se pa bagay w ap al peye chè zanmi, konprann? Ebyen, ou menm ki ta renmen pwofite opòtinite a, de Kiba pa Pewou, w ap fè anpil ekonomi sou vòl chatè yo ki se 2000 dola ameriken pou Ayiti e ki Brezil 8000, 9000, 10000, jiska 10000 reyal zanmi m. Ebyen pa ezite, nou menm kòm nou di w n ap chèche enfòmasyon pou ou e nou menm nou pa egoyis tou, si w gen kèk enfòmasyon sou afè kòman w kapab pran kat otorizasyon pou antre Kiba, ou kapab pataje l avèk nou, paske nou yonn ede lòt, se konsa sosyete nou a ap agrandi si nou mete tèt nou ansanm. Ebyen zanmi m, pataje videyo a e abòne avèk chanèl la e nou gen anpil lòt enfòmasyon n ap chèche konsènan de vwayaj pou nou pote pou ou. Ebyen nou swete w ke Bondye kapab beni w, nou kapab rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Tchaw!